Tien aktuelman la, trouvel nan mita de goup volen. Yon personaj fom nan pet yon vil, yon milat. Voye yon gwo mesaj bay tout pep haisyen. Si pat ge sitirans, pat ap ge volen. Rale chen zou nou pral fote an de mesaj la, se ekstrememan importan. Bonjour bonsoir à tout le monde qui j'ennouyer encore une fois je vous ou merci merci parce que vous faites une confiance pour nous informer ou. merci pour la fidélité ou patience ou. merci parce que ou like merci parce que abonnez et merci parce toujours été connecté ensemble avec la plateforme si là. si vous faites tomber sur vidéo ça pas hésiter activez la cloche la notification pas là pou pa rate oken videyo, zanmi ou fukou. Gwa nouvel, moun amyo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien, ou dwe kon tout sa kap pase an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zanmi pa ou fukou. Depi la mge konesans, m toujou tande papam ap repete ti parol sa yo. Mal se le kap fule, si pat ge sitirans, pat ap ge vole. Lel di mal se le kap fule, sa vle di, ou se yon parazit, ou son moun ou la, moun pa, ou pa sou kon tetou. Se moun kap fe tout bagay pou ou, ou ap kaze, ou ap brize, Mem pa kache di ou, ap se a se pa nan deye ou liye, sa pa gade ou. Ou pran manje ou ap gaspye, mal sele kap foule. Pase ke, lo fin gaspye manje ya. Ou pa kondou le travay. Se gran moun yo ki kondou le travay, e yo ge responsabilite pou ke yo bau manje. Ebyen, mal se le kap foule, le manje ot achete a gon kanti te tan lote gen pou l fe, li pa fe kanti te tan sa, ebyen sa k pase, sa pral fe ke yo travay pidi, paske gon kanti te manje ki gaspye, deme si Djeve, wap gen bezwe fok yo bon manje. Nipot bagay ou kraze lakay, nipot bagay ou gaspye, papam gado li djou mal se le kap foule. Men lal pral bat ou atou, li di ou si pat gen sitiras, pat ap gen volen. Si map sitire ou ap gaspye, deme si die ve ou pap konn koman pou kompante ou, pou sev pou kapab kontinye la vi ou. Mwen menm ki te rive nan nivou sa metou, mwen ka chè chè manje ba ou, men go... Nivou mwen mouvin rive wap gaspye ou pa fouti sev, nou tou kampen nan nivou sa. Sa gremoun nan te fe kite ya ou pa fouti multipli el, paske ou te bati sou gaspiyaj. Gremoun nan te aksepte sitire ou pou te rive nan kafou ye ya. Si pa dan ou tap gaspye li di ou mal sele kap foule, li pa tou korijon pou di si pa ge sitirans, pa ka ge vole. Demain, si Dieu veut, on va entrer dans le volet. Parce que le volet a toujours voulu des faciles. Il n'y a pas quoi dans travail. Le volet a toujours sous gaspillé parce que le connaît. Demain, si Dieu veut, la plébée, il le voler encore. Il n'y a pas pour le chita, pour le réfléchir. Si je dis ok, je vais manger 3 gouttes. Je vais quitter 7 gouttes. 7 gouttes là, après demain, je vais manger... 3 goud ou bie 2 goud, pandan m pral chè chè travay pou m fè, pou di goud sa, m ap kebe ansamak li, mè pou gen lot l'ajan antre nan mèm. Volè aleve, lal kase bagay moun, ki so wè l'fè? Li bay li pou piyay paske l konè, l ap fè l'ajan, li pral gaspiyel, epi deme si djè vè, l ap retounè nan volè ankon. Li farsil pou li. Mal se le kap foulè, si pat gen sitirans, pak agen volè, epi frese se so bienemè, De povem sa yo toujou mache kote a kote nan la kou la kaypam. Personaj sa li gombe saj pou pepa yisyen. Yer nou konen vivansam kriye san. An pil loulè, an pil rel nan bas gang vivansam. Pabliye, lodi vivansam jounen jodi ya, se jenef ak je pep ki mette ansam. Freze se bieneme? Bwa ka le bay, di ves bandi pedi la vi yo. Bel mami, palan sa mak nou. Bon, jodi ya, e, vitel lom fonti deplase kad atak li. Li organize lou pou lwes il a rentre na Petionville, vil Petion. Na Petionville pa genye malerezman. On ri kire le ri Jean-Jacques Dessalines la dan. Tout se non mi lat ki fe ri yo. Ri chan lat. E rigye. Se selman mi lat. Non mi lat ki nan ri nan Petionville. Efektsivman, nou kon sa. Yo tap pare tan ni. Pas si yo konese sa. Nan tet yo, se te tcho, vin Petionville. Dok populasyon reagi an Dessalines la. Ki, koupetet boule, mhm, mm wakali, mhm, mm 28 bandi mouj. Jous kou ni agen tire nan Petionville, men Petionville ap un mousso ki di, paske zam ki nan men boujwa nan Petionville, e pati zam tou, paske pabliye, Se gang ak sapat kap goumen kont gang ak kravat. Efektivman. Se gang ak sapat kap goumen kont gang ak kravat ki nan l'Etat ak ki nan boujouazi kaka. Mm hmm. Ke Dimitri Vop kontan l'fet wit yo di ya. An l'fet wit? Paske l'po al retoune vin van blakaout gouvenman mm -hmm. ou pouvoa. E pi tout bagay ap kontinye menm jan. Pagan yen kap chanje. Ou agon tire po avek yo kom yo gen gato nan djol yo padon titan. Mm -hmm. E pi non si mwa ankon, se si mwa ankon. Menm bagay la. Wap tande. Mba menm konsap po toutan sa. Mm -hmm. An atanda. Le pep se louvrije nou. Mm-hmm. Se nou ki responsab destine nou, se nou ki responsab sekirite nou, se nou ki responsab manje nou, se nou ki responsab tout bagay, pa gen l'Etat anayeti ka fe anyen pou nou. Efektivman. Membo akale na bay gang a kravat, a sapat yo jodi ya, mm -hmm. konen yon jou se pou nou bay gang kravat yot. Mem bagay la tou. Eksaktive. Paske si pa gen, si ti re, si pa gen vol. Efektiveman bel mamman. Mèdam matmwazel se mèsyè, goun pati si ki ekstrememan important pou kompran. M toujou a pose kesyon sa, mè li difisil pou jwen anpil haisyen, yo repon nou kesyon si la. Mem si defwa, realite a devan te grenje yo. Koman nou fe ge vivan sam? Ki es ki bay vivan sam mtete? Sak fe jounen jodi a livin pwisan konsan? Pou ki sak e, yo ap fe krim nan nivou san? Ki es ki estuy yo? Yon pa goun akademi nan peyi da Itzi, yon di sa se ak akademi le gang, bagi bagay kon sa. Nou patan de tou, tan zan tan, goun seri de polisye, goun seri de solda nan la mey da Itzi, ki kite peyi ya, kal pran formasyon al etranji. Men, nou pa jom do de goun ekip gang, ki kite peyi ya kal pran formasyon. Il toujours là. Question gang frère, c'est ça, bien aimé Ce pas journée, jodi vous en dis. L'identité, on ne l'a ici, l'art. Mesdames, mademoiselles et messieurs, nous rappelez-nous Aristide Campé, gang Nidaïdol, policière Marie-Christine, et puis il dit « Bah gang dans la main, n'a pas fait la paix ». Policia, la techlèpe pour le dire, non, monsieur le président, si pour m'aider, mon saillot l'a mis, qui a travaillé pour, qui a marché, qui crime pour, qui a déposé des armes illégales, après ça, m'a balé l'a m'a balé accolade. M'a pas qu'à l'égal. Et puis, quand là, m'a bali, yon y a homme qui a avec des armes illégales Mesdames, mademoiselles et messieurs, Journaliste Jean-Dominique posait Aristide question. Président américain, pas an an di, de ou en dans l'oreille, Il dit non. C'est moi-même qui prends décision de démobiliser l'armée. Parce que les gens empêché le pays à fonctionner. Et après le film « démobiliser l'armée, frère et soeur bien aimés ça prend le passé, Aristide a créé toutes sortes de dans le pays d'Haïti. La me ti moun, la me rouj, la me ti manchet, la me a goch, la me a doat. Jiska sko pral rive nou ka fou, gang telman pwisan. Aristide telman ge gang ki kampe de dol. Libral desen si te soley, apre yon bouche pale ki te gen an gang li ansama vek la polis. Libral rale polisye Christine pou l met kampe pou l di, bay gang nan lan men devam fe la pek. Polisye la kapè nan boule figi Aristide, li di Aristide kon sa. Non, monsye le prezident. Pa fèm bagay kon sa. Ma bali lan me, ma fè la pe ansama kli. Si e seulement si, li remèd zanm ki ilegal nan men lan. Ou gon zanm ilegal nan moun, mpa kapral nan bay akolad ansama ve gang. Imediatman ou men le gang ak la polis, Prese se, -se, -se bieneme li egal a gang. Lè ke ou geye yon green zoranj pouri, ou la gel non panye zoranj, zoranj ki bon yo, se pa transforme yo pral transforme sa ki pou ria, me o kontre, se sa ki pou ria ki pral gate tout panye anet. Kompran sa map ekspliko lala. Soti nan Aristide, la me krasè, Gang ni kepe de edol, prezante gang e la polis pou di bay la men, polisye la pral, pap dako, yo asasine li jusqu'a prezan pa jam ge justice, freze se vye neme. Ou kite ray la valas ou pral toube nan ray pHTK. Me pap liye, la men e gyote ekraze ya, di valye yo pat vle we ya. Se pa rapor ansama avèk pouvo akèl te genye, yo di misye la tro lontan fòn fè ti si koutou. Me, se pa sal tap fè ki bon pou Haiti, non? Yo tap defon. Paske, mat kèlè ansama kou, si yo tap defon sa ki bon pou Haiti, fòn se so bien emè, kwa m sou vle, teleko pa tap vòn, non? Kwa m sou vle, goun pa ket endistri ki tap ma chèn an peyi da Haiti, Côte asko pile bon matériel là mais côté yo yo kembe tout yo déchappier yo collé dans là-dedans yo yo, van yo. et pas oublier frères et sœurs so bien aimé. après départ du valier qui est-ce qui rentrait ensemble avec force étrangères sur territoire avant li relé la valasse et jodi la bataille fait kegouf, ou cap fête pour que l'autre force qui débarque dans pays d'Haïti c'est la valasse kan là ça etonem paske m konen, le yo te pase deja ki sa yo te fe. E, freze se, so bieneme goun profep kreol ki di, che ki abitue breze, lap stil kontinye breze. Nou kresou sa. Si le yo te vet, yo pat fe mamit, se pa le yo sech, yo pral fe mamit. Nou ka panse, e eh bi, moun yo chanje, nou yo pa chanje, se mem moun nan. Mem moun yo, yo n pa chanje, freze se, so. se, Ils pas changé modèle pensée. Ils ont toujours réfléchi, même gens. Et c'est ça que femme dit ou ce pas la machine qui change les couleur, mais c'est même moté, c'est même résultat. Pas de pas qui a changé. Quand vous êtes c'est bien aimé, ou pr'al tomber dans PHTK. Ou te gagné l'espoir dans le temps, mais PHTK pr'al font un bel bouton dans tête pays. Le mate li debake ki sotande l'dou, bandi legal yo ki rive. Me ki eski pat konen, an de l'Etat te chanje gang. Le go prezidant ki rale gang ansam avek la polis li met ansam. Fote konen go mate ka prive, gang nan pran legalize sou teritoa. E freze sa so bieneme, ki te mate li ou pran tombe nan peryode jovenel Moïse. Lan tombe nan peryode jovenel Moïse. gon série des contrats mala te qui te sien c'est pas pendant le président mais contrat ça qui est-ce qui t'a bénéficié yo son paquet Moon qui fait partie de PHTK et non seulement ça tou, e tout qui est dans la valasse qui t'a joui qui t'est lié ensemble avec préval et yo je préval tout mais Lop pral tou men an asasina Jovenel Moise, se ni la valas, ni PHTK, ni verite, ni inite, ni lespoi, se tout pati politik sa yo ki mette ansam epi yo manje Jovenel. Mami yon sot pale de Dimitri Vob. Raple ou ki model deklarasyon Dimitri Vob te fey. Dimitri Vab, le jovenel Moïse, te kampe enfas li. Paske el koupe kontra blakaout la. Li te di, oh, jovenel dil prel bay kouran 24 sou 24. Kote pep sa gen la ajan pou l'peye kouran 24 sou 24. Pep la pa gen la ajan pou l'peye kouran 24 sou 24. Men leta a isyen, gen la ajan pou l'peye 12 milyon pou blakaout wap von chak mwa, pa vrej? Qui la pluie, le soleil, qui le tremblement de terre, Dimitri Vob a touché 12 millions. Et pas oublier ce même mounsaïo qui mettait directeur EDH, frères et sœurs. EDH pour compte Paul a ramassé 8 millions. Et puis Vob lui-même, il a pris 12 millions. Donc, dans seulement question. de la là, frères et bien-aimés, il a touché 20 millions de dollars chaque mois et pas oublier, même moun sac qui signe un contrat ensemble avec l'état pour baou électricité c'est même li même k'a vann inverter génératrice panneaux von panneau solaire k'a batterie et parmi moun qui t'était devant une manifestation qui t'a dou jojo dormi d'ailleurs jojo lague c'est artistes isolant Pou ki yè yes, si zon l ap travay? L ap travay pou boss blackout la Dimitri Vob E rappele ou nan divers radio kon ap tende Publicite, kap roule, freze se Y ap dou ale nan so jene Ou ap jwen, jeneratris se si, jeneratris se la Ebyen, si etere patrou I zon l amenase, se tou normal Pou l pren la ri pour manifester pour le dire Jojo lage Pierre", et puis pour Tji Jo même une supporter isolant dans le mouvement qu'elle a fait parce que c'est même choulio c'est même esclave à talent yo mais yo pas jamais levé pour dire mais Dimitri tal ou t'as touché 12 millions pour blackout coup de courant n'pas toi seulement capitale pays d'Haïti pas que 4 de courant par jour non qui fixé Epi 12 mil yo la premase chak mwa. Le chovnel Moïse fèk prezidant pèp aisyen. E eksplikeman pe ekspliko oui, wè, sak vin ban nou vivansam nou gè la jounen jodi. Chovnel Moïse fèk monte prezidant, pa blye. Chovnel Moïse tè deja gen la jan. Se pa le chovnel rive nan pouvoi, chovnel ap, ap vin kon kob. Chovnel tè deja gen la jan. Jovenel te deja milyonè. Moun nan departement nan do es kapab temwanyè sa. Jovenel te deja gen kob. Jovenel koun la jan. Jovenel se te yon entrepre nefresè sa. Kèsyon kontral kon el. Epabliye se prezident. Gede dosye louche li kapab toujou evite den eksper pou gade dosya pou kapab pren bon desisyon. Nou klesou sa.

il y des contrats, Jovenel Moïse a cherché pour y bali une parce que l'argent cap dès que c'est chaque mois pour al payer et puis payer service. Il a dit, Jovenel, qu'on ça, désolé ou pas qu'à jouer un détail des contrats ça, parce que les ça qui le, le clause de confidentialité. L'État, oui. On préside dans besoin. garder on contracté si on de de a des questions, clause de confidentialité. C'est quoi l'histoire Association malfaite à cap marché comme ça. Et maintenant mademoiselles et messieurs les vous jouent un dossier là n'est pas facile a des moun li obligé révoquer parce que les gens qui a touché 12 millions pour blackout là c'est ponti nèg tête qui a touché comme là OK mais il y a capacité dans l'agence à pour prendre pour le mettre juge pour le mettre avocat pour le mettre ministre pour le mettre directeur général pour mettre un paquet de boucliers fait bouclier pour lui parce que l'agent en pile dans main. et là on e a touché 12 millions chaque mois 1 million si filles, frères et sœurs bien-aimés pour la guerre dans quartier populaire pour la à terre porte-brise, pour pousser une manifestation chanje apre sa pou l'dou gade pep kap manifestè prezidant li impopulèr. Jodi ya, ou menm ki te kon pre la ripou di, sin pa vo e jovenel Moïse alen ap mouri, paske Dimitri vob te anleal te gason vanyan, boulos te gason vanyan paske etere et yo te menase. Men jounen jodi ya, wap kou ripou kontou, mpa we ni Dimitri, mpa we boulos. Se sa kfe ankayon lot fwa, map di ou. pre-responsabilite ou manifeste pou tèt ou jounen jodi ya, sispan manifeste pou moun, sispan suiv foul, me suiv ide ya. Moun nan djou la vi chè insekirite, ok, ou aksepte soti pou di nou, ak la vi chè nou al insekirite, e eh mi apre asasina prezidans, a mouvman pa kakase. E non solman mouvman kase jounen jodi ya, fre se se bieneme, ba re la vin kat fwa pi difisil. Dok, Nan san sa, ou te suppose vin pi enraje, pi mi chan en ver, moun ki te kon ansamak ou nan manifestasyon di ou. Se yo menm ki pral rezout problem nan. Yo vin yo fe pi mal, ou kwaze braw, ou aksepte ap mouri tak ou vie bet, li pa fe sans. Le jovenel Moïse, komanse koupe kontra. Edan mankwazel e zemesye, nan yon titan tou koute, jovenel Moïse koupe kontra. pou 4 milyard 600 milyon de dolar. Pati kompiti. Komp sa preske, defwa la jan peto karibè a ou fime an tou. Nan yon titan tou kout, jovenel mwen yi skoupe kontra 4 milyard 600 milyon. La gout si koup moun nan peyi ak tap fe model komp sa. On prezident vinil koupe kontra. Woy, tèt yo pa kapacho. Tèt apcho. Yo di ket la, nou pral fè tout san kapab. Prezident sa fok nou jetel. E pab li yè ki kote yon ta lè chèche jovenel. Lè yon lè chèche jovenel pou l'prezident. Mou los pa kache di ou ke li te investi nan kampay jovenel, Moïse. El djou, se premye nag ki gen kob li te investi nan kapay li nou tout te kon sa. Me, yo l cheshe Jovenel Moïse. Yo panse Jovenel Moïse gen menm sentiman ansanm avek lot kapot politik yo gen nan pato presyo. Kom Jovenel Moïse son peyizan, yo panse ke yo ka lolol lalal valel glout. Atensyon pa ka manje peyizan kon sa. Ou ka bali tout nou. Ou ka di l neg mon, ou ka di l gozotey, moun pa ka manje l konsa konsa. E mèm sou ta kreye mwayen, ou tou yel, zo ap koke nan gaganou. E zo di ya la, zo ap koke pou tout bon freze se bien eme. Le choufnel Moïse fin koupe kontra sa yo. Freze se, la boujouazi senti visye nan peyi da Haiti, man dan rache, sotan de ya. yo komanse deklanche yon seri de manifestasyon nan peyi d'Haïti. Deklanche yon, deklanche manifestasyon, raple ou tegon kesyon, kot kop petro karibè. Woy, la ripoto prens chofè. Tout goup moun net nan sosyete a leve kampè. E ki sa ki kaze mouvman sa? La jant. Est-ce que les gens qui manifestent ne sont pas complices, ne sont pas dommis Ils n'ont pas de temps en temps, qu'il y a devant la presse, dans la coupe mention, 24, yon ou yon ou yon Mantan, de yon, wa, tout, la presse, ça prend 4, il y a montée, descend ou pensez-vous que vous manifestez pour joindre l'argent vrai ou pensez-vous que vous manifestez pour que le procès peut arriver avec la parce que les gens qui payent les météodés, ils mangent l'argent Petrocaribe arriver à tout. quest le procès a pour fait là Ils n'ont pas qu'à la apre asasina Jovenel Moïse ki sou ek fet, Ariel Henri Palé ve 600 milyon de dola, pote bay venezuela, eske se moun ki depanse l'ajan Petro Karibé, yo sezi bine yo, epi yo paye l'ajan, no? Yo kase fey kouvri sa. Pose ride nek nan politik jounen jodi ya, ki ta palo de pose Petro Karibé ou ta pose yo kesyon, Abdou, non me dosye sa papli yon de geta bay venezuela, kob, dosye sa fini. Pour nous avancer frères et sœurs bien-aimés. gagner Vob et fils. Mounsa, qui t'a gè contrat pour faire route dans le pays d'Haïti. Jovenel Moïse prend le soufflet. deuxième Non, Dimitri Vob, la famille Vob même, yo pas ces en bas mais Jovenel en pile. Yo pas ces en pile en bas mais Jovenel. Moun sa yo, frères et sœurs ils ont fait kilomètre route. Kilomètre route dans le pays d'Haïti pour 1,5 million de dollars. Sou pas comprendre qui t'aime bien expliquer expliqué. 1,5 million de dollars yon kilomètre route coûté dans le pays d'Haïti. Et tandis que, République dominicaine qui envoie le développement, kilomètre route la Cali pas coûté plus que 200 000 dollars. Est-ce que vous comprenne? Dzi mitri vob, fomi vob anseman vek yon lot dal volè, kèsyon vob e fis, yon siye kontra anseman vek l'Etat, kilomet route ap fèt nan peyi da iti, 1.5 milyon de dolar. E pabliye, mèm oligak sa yo, kap fèt kilomet route 1.5 milyon de dolar, se mèm lot alye yo kap vèn piyes masjin nan, lè yo fèt route la pe pa yisiye, Outla la pas qu'à fait un bon 5 ans. Parce que, pas oublier, j'ai eu fait contrat. Si on ne fin pas son bulldozer là, l'appli la tombe, yo pral refel son lot yo pral et le craze, on peut le refaire encore sur l'argent, on peut le baillot. Et là, on fait une route là, fait le 5 ans Il pas quitté espace pour que l'appli tombe pour de l'eau descend. Et puis, a elle li tombe. S'entendez-vous, so, l'eau a passé, l'eau a passé côté pour le couler, l'eau a dormi sous la sfaat là, est en balle, et puis boum, route l'a crasée. Et c'est même Mounsayon encore qui a investi dans la manifestation, qui a déstabilisé Haïti. 24 sur 24 sous la là, immédiatement l'a pluie tombé, trois jours, frères et sœurs bien-aimés, route l'a et puis même, il a continué à faire route encore. pou 1.5 milyon de dolar pa kilometre. Le jovenel Moïse Voyegel li wè se model l'ajansa ne gwap fè nan kesyon wout, e wout la se pa bie fèt la bie fèt li di mesye, eh, eh. fòn mè te prensi pou nan sa avon nan, li koupe kontra. Ponen l koupe kontra, jovenel di gen posibilite pou nou fè kilometre wout la, a 150 mil dolar, koun ya regle pou wè nan, 1.5 million de dollars, combien 150 000 qui gagne? Gardez combien 150 000 qui gagnait dans 1.5 million ou après qui ki quantité kilomètres route qui fait ensemble avec 1.5 million de dollars. Dimitri Vob ensemble avec tu a fait pour 1.5 million de dollars, papa Isien. Et non seulement, Jovenel Moïse dit, mais qui prie ?» pou kilometre ou te la fè, li montre ke l fèt li pa jòs palè l nan bouche. E non salman sa touf re zè sò, so bien emè, nan divers departement, li metè divers izin asfalt. Apre asasina Jovenel Moïse, ansyen deputè, ansyen senatè, rentre nan materyèl sa yo, yo rachè tout sè voyo, yo al montè kompayi privè, pou kè yo kapab siye kontra ansen avèk, mèm l'Etat sa, l'Etat a isye, pou yo kapab fè gò la jan. Dènyè mò la gò gwo mòso, yò manke travesse avèk li an republik dominiken. Jovenel Moïse, fin mkoupe kontra, li di mè kombye kob, l ap fèt epil achte izin, freze se bien emè, li mette nan divers departement, li di lè nap fè wout kounya, nou geye izin asfalt la, nap pase mwè simize. Paske Jovenel devle nan sek an, pou ke, Chak departement, chak enan pou genyen 100 km route ki fèt. Tade bie. Nan se kon jo vnen la, pe ya stab sa ki tab pral pase, e bie, tab genyen 600 km route ki fèt nan chak departement. Li pat salman dil nan bouch, mese ambaje nou tout sou pat nan manifestasyon, sou pat nan manje kay Dimitri Vabwit. Ase mkone mou moun sa yo, sakta prele mwen nan la risin pa vwe jovenel mwen izale. Yo ap mwen yo pat getan pou we pati sa. Me se ambaje nou tout, jovenel mwen izte kampel remet on lo materyel bay chak departement materyel, non selman pou ke yo kapab travay la te, e pou ke yo kapab fe out padal mette divers izin nan peyi ya pou kapab fasilite o jwen asfat la pi rapide pou out la te kapab fet. mais les que nek nègres touché 1,5 million de dollars pour yon kilomètre out et puis un bon matin Jovenel Moïse vini le il il dit eh eh t'inègre ça sa mange le pas oublier on un Jovenel pour gros soulier pour gros pot façon yo, yo ouais e, Jovenel a fait coup de guigne on en met yo y'a un si monsieur c'est pour la je y'a toutier Jovenel et frère c'est ça bien aimé gon série de nègres qui te conseillent Jovenel Ya vin nan zorey prezident di, Monsye le prezident mon chè, pa fè sa, sou fè sa, wap mou wap, sou fè sa wap se si wap se la. Me, ton dat vaka mou say wap bay konsey, ki say yo itil pe ya? Si wak bon mwen, yon konsey mwen konsey la, se ren la pren mwen vin pi tchoul. A kwa, bon pou mpre konsey la nan men. Kelke swa sa ki ta arrivem nan la vi, map foun chwa, map deside, ale jom kapab. Map mwori men tout moun apwe pou ki sa mta batay. Ou menm ki fe 60 an, wap bay konsey la, sa konsey wak itil. Si konsey wak te itil, mpa kwe, Haiti tap tombe nan pozisyon sa. Ebi fwaze so bieneme, pabliye. les privé si nan privés dans le pays d'Haïti ne conduisent pas à une bataille. Mais la raison pour laquelle ils ne font pas de c'est parce qu'ils jouent des gens comme André Michel, ils jouent une classe politique, ils yo un étienne-mai, ils jouent toute qualité, ils dans société société qui accepte le travail pour yo Et moun sa yo ce pas des gens qui paguent capacité non c'est des gens qui gagnent pile capacité, parce que où ayon esclave esclaves qui Se esklav ki pi achane kont la libet e frezi se bien ime. A, a, se pa pou san rezon povep kreol la di, di po popi red pa se met jade. Jovenel Moïse, kapel djou kle, mouche, wè insekirite sak gela son insekirite politik, nek yore la mwoy, me, se la verite, pa ge manti la dan, paske nek nan no politik la lap itilize l, nek nan no sekte prive la lap itilize l tou. Ça pourrait le passer. Jovenel Moïse coupe le contrat. Il n'y a pas qu'à jeter Jovenel comme ça, comme ça. Sans so qu'il ne fasse. Ce n'est pas un nous tous, nous toujours, nous matin, midi, soir, a avons des zéniths. Journalistes dans les Oligarques corrompus, Dimitri Vaboulos. Renault dit, tu as financé. Ça l'est dit. Si nous pas capables jeter pas faire ma quête dans la ria. Moi-même, j'ai la capacité de me permettre de jouer une zame, de me permettre de jouer une balle, de me foutre avec mon balle, de marcher sous le commissariat, de me craser le commissariat. Dans le canard, ça passe. C'est vous-même qui venez de me dire aujourd'hui... je ne suis chef. Dans le quad de bouquet, 400 maois ont sortis sur route Gantier. Moi-même, je mwem suis comme ça. Ils qu'on a sortis sur route Gantier. pou ap detounen kamyon machandiz, rale zam voleti kob sou moun, ebyen, se jen nikt nan la plenoui, met ansanm avek klas politik la, ki pral bay kat sanma ozote, tek vin bokalite la monsanjousa jounen jodi ya. E pabliye, oposisyon radikal la, jounalis, ansyen senate, ansyen depute, nan radyo, Dans une émission qui t'a en pile écoute de RCH 1000. Comment émission sa t là encore Dès de qu'on fait ta deuxième. Mec, Morin? Ah oui. Frère et ça bien-aimé, il y a un assassin John Joel Joseph qui condamne aux États-Unis pour participation à l'assassinat Jovenel. Il même dit, il y a un policier qui tire, y a un bandit, faut dans la base. Dans quelle base Dans la base ganglane, nous tout connaissons. Et la photo policiers, ça arrivait dans la base. Qui ça a pris le fond sur ma veille Priez, priez, Pour lui, il a fait fiser. Il a fait fiser. André Michel, quand dit la foot président soufflette, là, elle dit la bye président soufflette. C'est parce qu'elle connaît. Elle n'a pas gagné Et notamment, nous connaissons vite l'homme tenant en question volontaire. vite l'homme tenant en mouvement. les de te au coup de filet mettait ensemble avec l'autre. inite spesyalize nan la polis yo, arete vite lom monte pet yon vil ansan mak li. Se nan touzo rayme divers radio nan la plen, divers gro militan politik avokat apre le, pou di la polis a persekute militan. Tande bie, sonje! Paske le sa, gang nan sam avek politisyante fonsel, fok nou jete jovenel, paske li atake etere bos nou. Se pa kwa ka pe yi peyi ki tab regle. E se sa ki fe mal paske pepa yi si an pe di ni sak ni krab. Jodi an pa ka aksepte pe di la vou konsa konsa. Si ou te kon sa ti manifeste nan jou pase yo pou yo, moman sa se moman pou leve pou manifeste pou tetou. Ebyen, kan pe de bari kad se la veni, mwen mèm se devom mwen kon ap sa ti la plen pou mal l'ekol. Soudelma, Gonjoum passe kafou marassa l'arrive kafou marassa ou ga pour prendre route la pied pour finir traverser pontaba avant on si je non moto bien on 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 petit camionnette qui pour meto kafou général et il pas finir river kafou général non li k'arriver on petit hôtel qui les rosalie m'pa connait si nous connait kon, li pi haut et pi haut kafou ritam quoi li meto là parce que nan kafou nan kafou général bataille geyon barricade enrage dans espace ça Gonjou se devan mou mwen machin ap vire, epi mwen zam manch long se flap flap yon bajen gason de bag kadwi. Nan taba an kon men mkout bwa wi. Nan delma 19, ansyen depute gade non se bajen gason zam mou. Zam ap distribye tan koupate chom fe. Oh! Kadon peyi, mesye. Se pa paske wap fe politik konti yon prezident. Pour accepter, rentrer dans la question, financer gang-by-gang-tété. Demain, si Dieu veut, dire comment va le faire dirigeant. samakli? Et depuis le mouvement samedi 4, où aller au fin fait une action comme ça Quand on prend le pouvoir, on ne va pas prendre ensemble avec les gangs. Ça ce va passer. On a besoin de forces étrangères qui éliminer les gangs pour yo On a besoin de force étrangère qui venir éliminer les gangs pour nous, sous ça. Et c'est la pile promesse que vous avez faite, messieurs. Yop. Yo te di vi te lom lak magistra. Yo te fe promes a lom osanjou. Yo te fe promes a Izo. Raple ou lel te atakem palet justice pwanda Ariel Henri Tela. Lel te mete voice de yo sa l te di. A ah, oui, tout jou ni a plage nèk pou, pou lot moun epi mè mèm yo pavle lage moun pam yo. Li te travaye ansanm avèk yo. Raple ou denye man sa gen uh, depatman la tibonit te di. Fa nou pavle ye yo. Ebyè freze se bienemè. Jodi ya la, oligak yo gen pou voan nan men yo, politisyen yo ap biye tete yo alez, eskotan de gen plenye pa gen plenye. Me, pabliye, gen yo, yo pa satisfe bezon yo, sa ote pou omet yo a yo pa bayol. Yo do yo ap fe revolisyon, biye ke jiska prezan nou pokouwa, yo pren detwa politisyen, ni preke koligak ka bayozam. Se sak fe mdi yo, atensyon. lor ive nou ka foun nan sosyete sa, ou e wap men nou batay, ou e pi a esperans kan pe bokotou, fe en en, reflechi, reflechi, paske le bokalete fe klansè, raple ou ki komporteman esperans te geye, jodi a seli kap kon te bandi, ou fa fe en en, gon problem. Dok, mami yon sa so djou, si pat ge sitiran, si tirans, pat ap ge vole, Padè nou kapè pou n defante tèt nou an, politisyen ki kache nan Juvena, politisyen ki kache nan Petionville, oliga kompi ki kache nan Petionville, nou konen yo, nou yo site gang yo di yo, yo se pato yo flanke yo deyo pou yal rezout problem yo ansama vek gang nan. Ego lo diskou anko, kap fè pale deli anba anba. Sil vouple pe pa isi, sil vouple moun kan ape ve, sil vouple moun Petionville, ma pale ansama vek sitwayen yo. Ouè zafè slogan Petionville pa Solinoa pa di bagay konsan. Ouè zafè nap di Petionville pa Kafoufe Petionville pa Nazon sil vouple pa rentre nan bagay konsan. Paske se ambaje nou tout populasyon fè divestan ap lanse SOS pou la polis debake se le bagay la finan pi relè sa la polis debake. mon y a couru qui te caille y en a problème et jeudi à là nakamun sa a commencé à dire c'est mon pensionniste qui c'est la qui gen tout grand politicien c'est la tout bourgeois e, ou pas ouais comment la police a protégé et nous tu connais comment bagala y e parce que bon partie dans la police là c'est milat qui paye nous connais ça déjà pour camper devant business des fois chaque on l'a pour sécuriser peuple haïtien le pas cas sécuriser parce que L responsable bacop là, il campé devant business grand là, pour le sécuriser, nous ne savons comment le Même dans manifestation, nous ne comment nous gérer le Pas de médecine dans ça. Mais où est le modèle de discours ça C'est lui-même qui prend déclencher une autre forme de bataille. Parce que là, moun solide, l'homme qui a la pleine, qui a couru, il va dire le nous-mêmes nous séchons. Mais c'est Pétionville la police qui ka pas a campé pour défendre. C'est Pétionville qui a mis des boucliers pour gangs de passer entrer. Mais pièces ne sont pas de venir camper comme des boucliers pour nous, pour empêcher de mourir, pour empêcher de nous bouler, pour empêcher de vivre ensemble, vivre ensemble, vivre vivre ensemble, vivre ensemble. Laisse ça passer. Oui, les gens qui ont pris la manchette, ne n'est pas contre vivre ensemble. Non? Mais c'est monter, monte. c'est la police qui a passé. Vous avez monté, vous avez passé pour un politicien. Et là, ça, dans tous les camps, les Solino, ensemble avec Moun Canapé, Moun, moun ville, entre eux, on a tiré coup machette, on a pile qu'à tomber, en a pile qu'à victime. Pa di pa pas dit telle zone, pas telle zone. Parce que la police qui a fait bouclier, c'est lui-même qui est responsable pour que, les sécurise l'autre sac, puis bien, il était supposé camper pour protéger, parce qu'il a lancé un pile SOS. Et son j'aime dit nous. Gede batay wap mene, gede politisyen, gede moun ki djou yop defan do a moun. Pabliye. Pia esperans sa se yon nan moun fotom, fotom 609. Evite lom se yon nan moun fotom 609 tou. Ok? Jodi a la divizyon fet, ouwe, ouvin e, ou kapen nan menm kran soma vek pia esperans goma gay ki wong. Goma gay ki wong. Gon fe yop kase kouvri. Fon veye. pandan ke ou nan pet yon vil ou nan juve na, ou nan kanapè ver, ou di wap kontrole zon nou, oui, gang vivansam nan ap krasè, l ap tombe, me atensyon, pou se pa ou menm ki vin remplase vivansam demen si dieve. Se sa k fe m di ou, pandan wap fileman chet ou wap ve vivansam, politisyen kanda, si pa gen sitiran, si pa gen vole, pasi tire yo, pase pra yo. Yo pi pre nou nou konen yo, nou kon adres yo. Petionville, Peu Petionville commence à être son exemple. Nous faisons souvent dire déjà, on ne passe gang à cravate. Pas si tiré, on pas kembe parce que connaît au là. Il y a là, il y a tout grand hôtel, il y a tout grand club. Il y a bien passé, il y a bien vivre, il y a débouché champagne. Pas si tiré volé. Yo. Premier ministre non espace là, toutes les présidents là, poussé au yo. Dit, à le résoudre problème nous gagnons ensemble gang yo dégagez nous pas si tire voler yo pendant ou à contrôler pour vivre ensemble pas rentrer voler yo nég parce que pas oublier pour que CPT, c'est insécurité. pour que gouvernement de transition c'est insécurité. et rappelez ou ki modèle promesse sur te fait qui pas respecté mettez vacarme yo d'ailleurs pour y aller résoudre problème nous ensemble avec vivre ensemble pendant ou même à contrôler pour mauvais graines pa pas passer rentrer mais sou quitter

c'est où qu'on peut le remplacer et vivre ensemble. Faites attention. Là où, où avez une bataille, vous avez série de gens qui font vivre déstabiliser le pays d'Haïti, ou vous avez même côté ensemble avec vous, réfléchi qui côté a fait le premier coup de manchette là, pour demain, ça qui est le problème aujourd'hui, c'est pas où vous remplacer remplacer. Mesdames, mademoiselles et messieurs, bienvenue dans Insolite nous pour aujourd'hui. Aïe, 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 c'est l'avion. Hélicoptère. Li som la tene ki ple gari pou mwen. Awa la kouri son moto. Gela son moto. <tri> Ase kwa liste <tri> wè? Ase ke moun wè ou se ekspre yo fè mèm? E posi. Gela se ekspre yo fèm. An son moto wè niko. Oui, avant tout, recevez mes salutations. Oh, il semble avec mon Kenya, oui. Son moto. Qui nom de là Un motocoptel Un motocoptel, belle, nom. À vous tous. Je mm -hmm. vous dis, les Boko Haram vont les régliter, Inch'Allah. Et ouais. bravo, excellente, Monsieur le Président de la République, Chef de l'État, Chef suprême des armées. Pour le déplacement auprès des forces de défense et de sécurité. Et j'en profite aussi pour présenter mes sincères condoléances aux familles de martyrs. Que leur âme repose en paix. Adjé. Amen. Mais Inch'Allah, on va le combattre. On va le suivre. Coin à coin. Hein. Maison par maison. Zanga, zanga. dar dar. Quelle est celle-là, Gary Kony, qui Maison par maison. Pourquoi pour nous, garçons. Ou va le suivre, kwen a kwen, mezon par mezon, zanga zanga, dar dar, bed bed, moral! Ok, ok, gen la se lavre, oui. Garikon yi te pranti slogan Ka kay, bakay, katye, bakay. Ato, garikon yi alel ba meti sekirite nan do akay? Che la misa, oga nou bey! <laughs> ki yas ki pral meti sekirite? Non, franchman, bakone. Ki yas ki pral meti sekirite? Bon, an gade ti foto sa ansan mavem. Nou bezon dirijan ki ge dimansyon pou gade blan anje epi di monshe blan alou lavoun. Yo bagye wak gane sa nou, M. Valery. A iti souven, si PNH la bezon x ekipman pou atake teroris, m ka kompran, si se kado, yap fe l kado, si se yo ka prete l ajan pou nache tel, yo ka pa vle. Me pwiske n gran moun, Se pou nou demele, nou joun l'ajan, epi fe komad nou l'ot kote pou nou rezout problem nan. Ki yas ki te moun ki te sabou yon? Si yon pa met blan, yon pa pa ka dirije. Men, ki dirije ki gen la, ki ka fe sa? Yon zè wò. Si pou te monte sou pouvwa, se blan ki te mete wò, yon pa pa ka fe sa. Si nou toujou kebe yon bol blen nan men, nou pa pa ka fe sa. Mwen se valer ki te mdjou. Mwen toujou di, sa pa bo risit. Wè nan la vi? Toutou aton batay pou gen la rim nanen ou ap chache moun ki pou longe sevyet ba ou pa pan siye neon. La polis eno dirijan yo fonksyone takou moun ki gen malin devan l'eglize. Mem si ta gombo kretien ki di yo mbral fonjan pou menon l'opital pou opere, l pa pou opere. Ase se malin nan pou kenbe yo e devan l'eglize la. Se lik pou fay yo ret la pou yap fay la jan paske yo pa genye l'idey. pou ke yo ale l'opital, epi rezout problem nan, pou yo ale chèche travay yo fè. La o chita wap, pase tèt ou nan betiz, ou pa kapab, ou se si, ou se la, se fini wap finansan ma vò. E, lèk ke o chita wap mande ed, se bese wap bese tèt ou, ou pose ke lè moun ba wou, yo do sa nan, se pitiye yo fò, yo kapadou sa. Epi tou, lò gade chef polis la, Esko panse l ap kakampe pou l fon deklarasyon pou l mandi materyel, nou l pap kapab. Sa ke fe l pap kapab. Paske map kliyansan ma vaw, yon neg yo te revoke nan tet la polis pou en kompetan. Sou ki bas di retounen vin chef polis la. Mwen te kwe, an dan la polis la, genye del wak ki di men koman pou neg vin chef polis. Si yo te revoke ou pou en kompetan, eske koto tali ase formasyon talp ran, yo di ya pou vin kompetan, epi pou bay reziltan nou. Se resikle yo resikle li. E avan l vin la, se ke politisyen yo d'akor, ambasade d'akor, di, e diye, mwen men, meki sa wap fe pou mwen, politisyen di, meki sa wap fe pou mwen tou, e pou moun nan vin chèf polis, vol pa deranje les intere Amerike, paske li men, li pa honet vre, li pa kapab, li kont sa, son la ajan la fe. Ok? Dok koun ya la, sou ki bas li pral baye rezilta. Ti si kon sa yon te kapab bay ramon, menm jan la fe konkou nan krem nan seman vek la monsan jou. Kade koman si l te kapab fe e konkou sekirite kont ensekirite a mache menm jan, paske mwen koule apren rapide. Gopren? Donk, lè nek la sot si Washington li debake la, kode l wal base pou bay rezil la? Eman kle ansaman vek koutou, si institisyon anse ton institisyon kserye, ramon patap ka vin tourne nan tet la volis. Paske el te revoke pou enkompetant. Mbre te kwe ke an dan la polis la gen moun. Imediatman yo te voyon chef ale. Yo te revoke el paske li te enkompetant. Li pa ka vin toune chef. Nan la polis la, gen yon delwa ki di, me koman pou nek vin chef polis? Me sa ou pa jen m respekte. Se tout de zon sa ou ki feke fe nou vin pare tetate, nou pa ka gade moun nanje. E sou ki baze, Il y responsable de la police ou bien il y responsable dans le pays qui a pris le blancs mouché, le blanc, langé, pour le dire là. Il y un capable. En, chef de police, il y une compagnie sécurité il y une insécurité tout. Parce que n'y a pas ka chef de police en même temps pour une compagnie vous C'est quoi l'histoire? Mais qui dans la politique, qui vient premier ministre, qui vient dans le conseil présidentiel, c'est une sécurité qui mette là avec corruption. À quoi bon? <laughs>

Mwen kwenye nan wikat, an lè wikou, baga sa wè, wè ba woun, nasip ya wikol do tsyur, baga sa wè magade, verifiye, mba jè nou ken an yè, mèm. Mèm lòt moun badi, mwen mou, yo wè woun konsa basè. Mèm apren son zowe ken blan fèmen ke yè a la vèd. Mwen de pat gen pa pyes yò li? Non, pa gen pyes yò li. Mwen pyes yò la, se ave pyes yò, nan bizisi yè de nan neglijan, yè de kite pyes yò, la lè lòt bon, epi yò pou an li san pyes. Men sa yè deklarasyon la volisi, pou katelektou alil vè di, Ou di sou as kon nan problem an la vole? Nan, nan kon nan problem an la vole Se la neve, sa se yon kon karyat Yara yon la neve ti moun A zi moun ki la devira 2014 jiska 2024 an la Ou montre nou yon rob le kon met sou Le pou ki sa yon rob le kon met rob zan? Sa ve di son stil Yon reme Arab, stil Arab yon Yon reme stil rob sa ou la chive Mwen pa pou mou bagay ki de Se yon ki fel meti Moute nou rob la, moute nou rob Ake, ake man la yon rob sa son lot Saksyon lòp ki te gite la Panal vi rea, bobejisan Saksyon lòp ki jen voal, soupoten Sa li lèm ni semp, lòp la jen voal Soupoten sa rou pan la vel la Et charge Ki bo alve yon fè ou men? Mè nan komisa de bo prins Mè nan komisa de kanave ve mè di wak apon moun la Mè nan komisa de kanave ve se la Bo ta la vel Se sa ke mè bakou kamou de kanave ve mali Si se ari te ari de se nan komisa de kanave ve li Mè nan komisa de kanave ve mali Mwen ap la son mesaj, si moun kap gadi yo, menm polis yo, yo tout, si yo tap an tou, si yo pou pou fwen yon avel, yo pa men yon kon dik dool. di ap rekonet kesyon moun di ba mouve moun ye, e sa ate aleve tout, si ta kon y de mal di li, bagay ta fè nyon mal, kou li bi ril, pou l tounen nan bizis li. Ok, fèk se klo yon kon ap vande se chan moun. Oui, sa se bizis li, li oube mwen mèm tounen bizis pa, m lèm pa la, se lèl pa la, y mwen kvèjè pou l oube mèm, mèm mèm se telefon yon kon la, yè deli lèl pa la, lèl fon va y vyen, yò yè deli jè bizis sa. Ase pa, yè li 50 gouni, Mwen di so gen, di di, jare te ton, mwen di ki kote, di di, kwa dan man seman bel se ton, polisyon kontel, polisyon, apal an seman bel kwenye a yo pran, yo metel nan dey masin yon, yo fe nan wikat pa. Kwenye an di kep, jouni tele pa men macha a pes kwenye. Poun yam pou kon wot la pou mtini. Mwen koube joun yon pou bien non. Epe se ba elin non. Mwen kiye san. Mwen mwen jakson nan mwen. Ok yon men. Poun yam di mba mwen kou jakson. Kou dan mwen mwen kou jakson. Di mba mwen kouye lonsen mwen. Poun yam vwen mwen vwen li patman chak. A yon sa mwen mwen. Sa se katyon, sa se bagay piyes ki. O blen. Konyo yon mpwansi. Vyo, vyo, vyo. Sa ane, ma pasi. Sa kon sa, kon sa. Sa ane. Chon ke bella? Kon sa. Kon yon mpwansi nanon men. Mwen ane, mwen ane, mwen ane ane mpwansi man apel. Mwen deklarasyon. Mwen deklarasyon. Kon yon mpwansi. Mwen kon te genye? Mwen genye ton fetou nan vikat, del mba wè. Ki bon bon spageti ya madame? Ki bon devin bon spageti ya nan moun? E bon le kon liste jen. E yeah. di chanjik. Ki le savasi? Bon kon dizen. Dizen ate yon be aswe? Tale ya. Ou di wad nan popi yon do yon saouti? Yon di yon babin nan moun konstan. Ou wad nan mog yon nan lot kote yon? Oh. Pou nyam geta fe tout nan wikat. Geta motye tout. Bo sakit yon. Mal kadin ba. Ou wad nan bak evo bo, yon konstan do? Mba gokone. Kwan se pa le non de diyon yo? Boko konen. Kwan se pa le non de diyon yo? Jouni pa kon nan koto seman an moun. Tan kon moun tet chou. Li kon an bap meti govye rasyo le. Li kon vidrin kote mnam di jouni govye rasyo ap meti ya. Mbare men sou nou. Yap kon kouvye moun. <coughs> li di matan siye trik map trik. Mag la janan men siye trik map trik. Mwen di men, ou kon na polis yo pa pezen konen. Si son moun kèd baga ouye. Mwen di le ou wap na chèkine kòt chan yo, yo val panse ki se kèk diye moun. Ki aktivite diyon yon mè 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 mè? Mè gò mè sè, kleren. Monsè kleren la vol? Eske matè an li, e se li mèm ki vin ouve, e kòmè sè yon? Li mèm. Sa mè di dek an ta ouve, kòmè sè yon? Li gè tan ouve, li ba vèn. Mwen a li vinde manje nan men, mwen ti mpoko fè manje m bagen kòm. Konti li vende? M sa yede fè baklonshita nan. Mwen. Kounè yon penvon gouni nan? Mwen. Ti gen vit ti moun? Ki li bagen ti moun men, li li gen ti piye lè. Li gen ti mè lè. Ki jol da biye? Fonsi de koun? Ki jol da biye. Ki yadon wop ou biye? Wop nan. Mwen mbadek. A la tra ka pou la ve ka eten ap peyi sa. Sa tout la set jounen ke tsen viv rap tonbe. Danyen mam ap gade don sitwa e kap travese la polis selman re lene bil doyen. So pa i krim sou krim we. E tout kontre krim ap fet la we. Ou bon sitwa e bagen sami bagen e bou djon saldo yen. Ou wey. E ba ti si kwa zè nou kap fèt a tè nan peyi da Haiti sa. A tchè la mi sa ou. An al da Haiti peyi spesyal tan de. Lò kon tan de wap palo de vol organize asosyasyon mal fètè a gade avè. Ouè la, se asosyasyon mal fètè. Ou fin koupe banan, nan ba vre mè se. E pi ou fù an ti bout fè. Ouè, pran pou nou. Ouè. Ou vè ouan. Ouè. pou foun moun piket fe, pi ou furel nan chouk bok la. Nou fini ba vre volo. Gon lot volo kap filme li men. Bak wese kamera ou meto bajade manan. E twa volo fwe mouvman. Se ou asosyasyon mal fite. Eh? Ok. Fure, fure, fure gaso. Mh mm -hmm. mh. Le met banan vinil bajen banan, epi lwe popot banan nan konekta saman vek bok lan le ya. Owi, kote banan nan l pa kone, banan nan disparet. An fè plasa vwa d la miri pwese informasyon nasyonal yo, akete nasyonal yo. Se kon sa ou politise ou fè nou nan peyi da iti. Et ou pas, ben, abdé a pas avec nouvelle l'eau pour nous dire, moi, mais passé à président Donald Trump, tu es condamné en bas 34 chefs d'accusation pour faux dossiers business pour te cacher information qui te permet de faire problème avant élection 2016. La condamnation était supposée pour après élection mais qu'on est y là, il le président élu. Ça qui va le passer après, il n'y a pas de clair. Nous pas joués à un gentil Augustin lui-même, capsule dossier ça pour nous c'est un dossier que en pile a suivi là de gentil Je dis, à Valérie Jean aubert c'est un dossier qui en pile mon a et un pile question continue à poser sous président Elia Trump parce qu'elle était déjà accusé pour condamner pour 34 chefs d'accusation et quand il arrive président en pile question à poser est-ce qu'il y a le président Elia la justice pour t'a condamner soit même pour t'a en prison Gen de, av, gen de profese, dowa, ki te eseye repon kèsyon sa ou pou moun yo, nou val gade pi bre. And... Eske prezident Eli Donald Trump pral kondane pou krim li yo? Kèsyon sa rete pou repon padan jij etan New York la. Juan Merchan ap konside resikonstans ekstraordinè yon ansyen prezident Ameriken ak kriminel kondane, Kevin Tu, Nouvo prezident, nan mwa mi, tyonp te kondane pou 34 chef akizasyon pou fo dosye biznis pou kache la jan li te peye vedet film porno Stormy Daniels pou l pat pale sou eskandal seks an 20 eleksyon 2016 la. Kondanasyon tyonp nan kasa rele miste, te reta de pli zye fwa, e viktwal nan eleksyon mwa novem nan, lage plis dout. sou prosedi legal yon. En realite, nan nan problem nan se, eske avgen avansman nan dosye kondanasyon Trump la. E sa tabe di, eske sa ap fet anvan li prete seman ou bien apre li finantri nan mezon blanch lan, ou swa si ap jis rejte dosye a. Ekip defans Trump la mansyone ke, yon gro desisyon tribunal si prem nan, nan mwa ji e pase, bay Trump iminite prezidentyel. E tout dosye ya ta dwe rejte. Men, Prokire distriman atan nan. Halvin Bragg mensyone ke jiri ate bay yon verdik koupab an van desisyon tribunal siprem lan. Et yon pat prezidan nan mou man. Nan yon let li te voye bay jij la, li te indike ke prokire yo ta reziste ak tentative pou rejte dosye ya. Men, yo te vle pren plis tan pou desisyon santans la, jisk aske mandat yon plafini. Si juj Wan Mershan si juj Wan Mershan deside li d'akor ak sugestyon pokyroyo kom yon posibilite, losa li ta angaje nan sa ki ta kare li ou retre juste nan posidua ak osi konstans ekstraordinè akuse ya ki vin prezident Etasuni epi et li ta efektiveman fè men dosye ya jiska 2029 le Donald Trump finiman dali. Dosye la jan pou fè men boujve det porno a. Pa selman problem prezident Elia ap fè fass. Avoka espesyal, Jerksman, te vini ak de lot dosye federal nan tribunal. Ki gen la dan, yon akize. Dosye dokiman klasifiye yo, ak lot interferans eleksyon ki pat bientrete, ta kapab sispan. Paske, yon ansyen politik departman la jistis di, prezident sou pouvoar, pa kapab akize pou krim. Se pandan. nan Georgia, yo dosye interferans eleksyon pa tombe an ba jiridiksyon federal. Teknikman, Eta Georgi li pou kontinue san yo pa empeshe politik departement la justis la. Men, eske li ka fe sa? Eske li posib pou espere ke yo ta kapab kontinue epi atan Donald Trump ap kolaboré? Sa ki ta reyelman mande pou Maison Blanche kolaboré pou kontinue akon jujman pandan ke akuse ya se prezident Eta Georgi. jean ai entendu là, je dis à ce 20 novembre, dis, exactement deux mois pour, pour investir dans ce plan-fait pour les maisons là. Est-ce qu'il va à la prison? Nous ne savons pas. Merci Jean-Aubert. Mersi anpil, gentil Orison Junior. N ap prale nan New York, kote yon deha di nou ke regya e komunikasyon e, al li re tabli. Men ap djou ke konser sekwite Nasyon Junior okay. <coughs> reyni jodzia nan New York, sou deman la Chin ak la usi pou diskute situasyon nan peyi da iti. Nou genyen sou plas, kolaboratèr non Valerio Saint-Louis, ki sou plas li men, ki rezon ki, rezo, ki, rezo, ki, rezo, ki rezo justifiye deman sa Valerio ? Nan mouman ap na pale la Jean-Aubert Derrido nan la ki se kate genral Nasyon Zuni nan la Kouman Hatton, ebe konsey sekurite a an reyunyon sou dosye sou ka peri d'Haïti a. Apre reyunyon sa, yo fè nou konen ki yo ap gen de konsultasyon ka pou fète dey epote an fote fèmen toujou sou dosye Haïti a. Ebe reyunyon sa, yo vini par sou apel sou deman de peyi mamb konsey sekurite a ki se peyi la Chine avek peyi la Ouissi ki mande pou yo diskute posibilite pou ke peyi Ekwater a peyi Etasuni ki yo menm propose transforme misyon M.M.A.S. la, misyon nan mouman ki an Haiti ya, an yon operasyon mentyen la pey Nasyons Uni an Haiti. Se rezon reyunyon sa. Yon reyunyon an yon jans, anko yon fwa nan praplo ke peyi la China, ke peyi la Ouissi, mande pi yo fe sou dosye sa. E eh ben, nan praplo ke se, e eh ben, yon rezolusyon ki te soti, rezolusyon 26-99, nan praple, ki li men yote siye rezolusyon sa nan dat 2-Octobre 2023, ki te justeman otorize misyon M.M.A.S. la, M.M.A.S. déployé en Haïti. Donc je dis à pays Équateur, pays États-Unis, il y a poussé, il y a pu négocier puis ouais, six membres conseillers a tombé d'accord puis aussi il y a eu l'autre résolution. Fois ça a pu arriver, transformer mission qui sous place qu'on a là, mission MMAS, là, en une et eh ben opération maintien la paix Nations Unies en Haïti. C'est causé ça cape discuter en là. Mais une fois qu'on a que négociation, discussion est fait Fon nou ton nou kont de plizye aspe, nan aspe sa yo, nan apansyonne de nan yo, aspe finansye, aspe lajan, nan apraple ke te ta supose gen 2.500 kontenjan e policye ki ta supose fe pati de misyon sa, men jiska prezan nou jwen se 400 nan yo ke peyi ke nyavo e ala na iti, nan 1.000 ke yo te propose, ke te dayor yo te di ki yo tabay, nan peyi ka aib yo men nou jwen 24 kontenjan policye ki yo men an a iti nan misyon sa, se peyi Jamaik, Belize, avek uh, e peyi Et c'est ça, pays belice qui qui et le contingent. Ça. Donc, remarquez que vous pas arrivé, juin 2500. À part de l'aspect ça, il a aspect l'argent. Tout n'a parlé de ça. Et le ben, secrétaire général des Nations Unies, dans rapport que Binute baille, il fait qu'on est que a arrivé réuni seulement 85 millions de dollars dans le fonds pour t'a supporter, pour t'a sponsoriser, financer mission MMAS, qui est d'un moment en Haïti. Et c'est un argent qui n'a pas joindre de moitié de l'argent parce que... Na... Eh bien, donc, Valérie, oui. euh, donc, on euh, a dit que, euh, faut aux euh, téléspectateurs que, là aussi, avec la Chine, eh bien, c'est deux pays qui gagnent droit de veto, non, et Conseil de sécurité des Nations Unies. L'autre point que P.D.M.A.T.A.T.A.T.A.T.A.T.A.T.A.U.K. a été utilisé missile pour réattaquer lancer L'autre attaque encore sur la Russie, après l'État-Unis étaient déjà autorisé pour utiliser missiles que le fabriquait lui-même. Et cette autorisation qui était jeune et qui a été commencée à utiliser mardi 19 novembre dans le centre États-Unis pourraient permettre Ukraine de servir avec mines antipersonnel américains contre Russie, d'après sa secrétaire de défense américaine, Lloyd Austin, fait connaître. Monsieur dit ça pourrait aider l'Ukraine ralentir le progrès la Russie après champ de bataille là. Uh, Lè di min teres nou tabay yo, tab min ki pa persistan. Se vla di nou ka kontrole ki lè yo aktive, eksplose, e sa ran yo boko pi su pa se kalite aparey ya fabrike pou kont yo. Se dezyem go chanjman nan politik li vizavi Ukren ke Washington anonse mm -hmm. semen sa a. Pi bonel, ite deside kite Ukren sible teritwa rus avek misil Ameriken. La gey a depase mil jou apati madi, e pou pi fo la Rusi ap vale teren. La me rus la pi gran pase pa Ukren nan, sa ki fose Ukrenye yo fe bak. Non rejyon Donetsk la, kote sivil Ukrenye yo ap fe fase avek atak drone rus epi misil toutan. Drone ak misil sa yo soti an dedan la wisi. Les Etats-Unis, avek lot ambassade oksidental yo nan Kiev, te feme pot yo jodi-merkodi ya apri la wisi te menase pou lansi ou koken chen frap ayoryen. Sandra Lemaire, VOA, Kreyol, Washington. Mèsi Sandra, eksperyo fè konen povwete a gran gou se fakte prinsipal kriz imigrasyon mondial la. Nan mouman somè G20 an ap de oule nan peyi Brezi, ebe eksperyo mande li de G20 yo mette an plas program sosyal ki kabab garanti sekwite epi ede kombat koz reyel ki fose moun yo kouy ki te peyi yo. An alwè sa pi pre. Forke la a sitwason e... Steve Seyit gè 22 an. Se yon Haitien ki etudie sians politik nan peyil. An 2023, li te kite Haiti pou te côté, que, li te kapabal chache yon lavi myor yon lot kote, paske li pat gè travay e problem sekirite a te vin exagere. E... De Steve deklarè bajounan li savo de l'Amerik. De... La de... situasyon de... nan peyil a te de... telman difisil. Mwen te chwazi ale Brésil a koz mwen te tende gè de... opotunite travay metè avèk fason Brésilien accueille immigrant Pour Steve arriver au Brésil, il était allé en République Dominicaine sans document légal. Y une initiative qui est dangereuse et coûte cher. Steve dit il était échoué première fois, mais il était retourné en République Dominicaine quand il passait un mois à travail pour économiser l'argent. Ensuite, il était joué un visa humanitaire pour aller au Brésil, côté de la vive jeudi à en attendant les gagner une stabilité économique. Davè, polis federal brésilien gen, anviyon 164.000 haïsyen ka vive nan peyi ya. Ekspert yon deklare, li devè yon peyi pi rishyo ki ta patisipe nan sommè G20 nan Rio de Janeiro ou brésil, bezè metè an plas kou souz pou entegre imigran yo nan nouvo peyi da kèy la. Paolo Igues, mandate san doaz humen ak sitwany imigran ki baze nan Sao Paolo, deklare, kesyon sa adwe toujou nan kalandriye diskusyon yo, le nan pale de doaz humen. Lidej e ven yo de rekonet problem imigrasyon anrive a kouz problem estriksirel tankou pou vwete desas anvironmental la gey avet konflik. Dans la déclaration finale, g 20 est d'accord, important pour empêcher l'immigration irrégulière et puis la bah, réponse aux racines qui cause mon monde déplacé tant en grand goût avec pauvreté. Wellington Diaz, ministre de l'Environnement brésilien, a déclaré... Migratorie. Sempre, eh, de Defend, ki, a, foun, bien 2000, ya 400 milyon moun kap vive nan povreté sou planète la. An pe li de kesyon imigrasyon an, mwen toujou pale pou di gangou avèk povreté pa sèlman problem pou moun ki gangou ou bien kap vive nan povreté. Se yon problem pou klas mwayen nan, pi rishyo, avèk moun ki rishyo. Ministè ajoute, moun ki desespire yo kapap chanje pou komet krim. Sa kap kri problem pou tout moun. Yon inisiatif impotant nan sou mè, se kreasyon yon alens global kont la fin avèk povretè. Alens ange pou objetif, transferye l'ajan kache pou 500 milyon moun a kantine skole pou 150 milyon timoun plus pase 80 peyi. 24 organisations internationales, 9 institutions financières internationales, 31 organisations philanthropiques, font partie à l'instant. D'après les Nations Unies, relations entre insécurité alimentaire, migration avec mouvement de population, influencé sérieusement avec le changement climatique, désastre naturel, conflit avec pauvreté, qui étaient le thème principal de l'idée G20 a abordé pendant ce sommet de janvier. N aprete toujou nan nouvel konsen nan imigasyon, imigran aisyen kapvive ouz Etats-Unis legalman sou difyant program eksprime ki etudyo apre deklaasyon pou prezant eluya Donald Trump fè pou l'di la mette deyo imigran kapvive nan peyi a san dokumen legal. Leksyon de Saint-Ville, Depeta, Floride. Mwen rentre yisi depi 27 mars 2024 la, e 27 novem nan pralbam pratikman 8 mwa depi mwen bar. Stéphane Boulie ap viva ki yon zanmil ki te deside akweyil nan Florida apre li te fin rentre sou program Biden. Preske 8 mwa apre, jen dam sa, grasa gzanmili, komanse integrel, apren angle, epi chache travay. Se li menm ki te dako ou te pran mwen lanka li, e se li menm tou atraver organizasyon ke li genye ki se ISEO, ki akompanyem nan preske tout sa ke mwen ap antreprend, e ki fe ke mwen te vinowe, tout bagay te paret pi fasil par apwa vek kek lot moun. Mem Jacques-Stéphane, Terciz, Joanne, poko gen yon lane depil rive nan fot lode del, l'Etat Floride. Mwen te fe envyon de se mwa, Meksik. Mwen rentre yisi 17 besam. A koz travay Jouan, nou te oblije vi ni renkontri ak li nan l'ekol kote la papren pa anglen. Jen gason 30 lane sa a di depi Donald Schwab fin elu prezident, la vil pa menm janko, plizye l'ide a pase nan tet li. Kelke swa moun imigran ki rentre an depresyon, pou mwen menm sote kache zanman, m satim vwèman mal, m bakon ki kote m gade. Stéphane li menm tou di la bvivak anpil stres depi jou eleksyon an. Te kom si wè wap ou jere yon stres de fwa. stres ki ou te geta fin bra Haiti ya, epi kou nya sa vin ajoute sou stres ou, se kom si ou e ou nan eternel stres. E set itid, anvayi de kompatriot sa yo, kap pose tet yo an pil kesyon, sou yon re tou posib an Haiti. Bakwe gen an ken moun nan mouman sa kap di ke, si ap vwe yo Haiti, ki ta di ke yo pre. Men gen yon bagay tou ke nou pak anpeche, <laughs> si tout fwa ke sa ta arrive, Nou bab gen chwa ke re tounen lakay nou. Se tounen lakay lak problem, lò tounen ki sou pral fe, esko pral ka vive? Haiti, jan Haiti ye la. An atan dan prezident eluy a mette plan depotasyon liye an ekzekusyon, Stéphane ak Jouandi ap kontinye mette konesans nan tèt yo, epi travay pou e defanmi yo an Haiti. Depi Miami, l'Etat Floride. Luxon Tsevil, pou Veo Akreyol. An Haiti, aktivite yo paralize nan kapital la Port-au-Prince a koz de sifrape ki egiste ant la polis avek gang ame yo. Kek responsable politik an kouaje populasyon defan tet yo kont atak nega ame yo apfe sou yo, Emmanuel. Tenye devlopman ki genyen nan peyi d'Haiti, nan sa ki konsenye sekurite yan, preokipe divers responsable politik, Kote, Gang Ameyo kontinue a valiteren nan kapital Aishen an giz de reaksyon ak komportman popilasyon ki deside defan tet li, ansyen pouri minis Evans Paul, kore de Macha, men mande deside yo pou akompanyi popilasyon. Se mande tout moun, de bon volanti, tout vre patriot, kore pepla. Nan travay la fe, pou l'poteje tet li, pou l'poteje pe il, pou proteje moun de bonne volonté, pou proteje moun honè. Mabdi pepl la, fè ta atensyon, veye infiltrasyon, evite pou pa fè moun abu, pou yo pa tombe nan mèm metode avèk bandiyo. Boko te pal lide Uni Holland, Clarence Renoy mande pou reaktive komisyon nasyonal de zamèman demantèlman akreye sèsyon, diyalogue avèk gangyo posib, Mais ce n'est pas dans n'importe condition. Dialoguer avec des gangs, des bandits, des kidnappeurs ou des quoi que ce soit, ça se fait dans tous les pays au monde, mais il va fait pas faire au grand jour. Il y a une façon pour le faire. Et moi, je pense qu'il faut que nous arrivions dans une sorte de compréhension du problème pour que nous adressions, nous portions des solutions à lui-même, car la vie. E tey an koneksyon ki do di an depantman, an kapitalan, an kapitalan, pe y apagene yo. Tonk il fok en kouve solisyon a sa. Claude Joseph, responsable bati Ede, di li menm li poté solidarite ak deplase yo. Nan mouman ap pale la, Ede nan solidarite, se moun do ta, ki pou ataje nan bati ya. Se solidarite ak moun solido, ak moun nazon, ak moun kwa debouke, se solidarite ak moun tout la parten. dan kon peyi ya moun pwoson dek ap moun ri. Men se solidarite tou avek ban deplase sa yo ki euh, avek an paket si moun nan babwa euh, yo yo euh, abandoni lese pou kont. Donk se sa, se le moun don. Kapital Aisyen nan tojo sou presyon nan katsye delman ak Petionville, populasyon mobilize bokote polis nasyonal lan pou fe ishek e ak tout tentatif bandi ame yo pou kontrole katsye sa yo. Mwen se Yves Manuel, depi Port-au-Prince. pou vewa kriol. Nan lot nouvel instabilite ki yen nan kapital la, forse organizasyon Medecins Sans Frontier sispande operasyon li jiska nouvel lot, dapre yon korespondans Steven Arisil, David Boto Prince. Organizasyon imanite ouais. Medisyen Sanfonsi anonsi a Ema Dziya yo kampe tout aktivite yo na Porto Prince ak nan zot Metropolitane ak koz nivou yo rasyon ki yo dmakye ak minas kek ajan polisi fe souman personel yo a Aktivite yo ap kampe apati jodi Mekred Dziya jiska Nouvelod se lon sa ou fe konen nan komunike a Christophe Gagné ki se chef M.M.S.F. la an Aiti deklare nou abiti travay nan kondisyon sekirite ki pi grav pase san an Aiti ak nan lot peyi nan mond la Men, lese si la polis ki vin yon minas pou nou, nou pa gen lot chwa, se kanpe tout projen nou yo. Nan men publikasyon se si la, Medisyen Sanfoncien se si te kat atak ekip personel li yo ak pasen yo te sibi nan men kek polisye. Nan dat 11 novem pou rive 18 novem nan yon nan yo, se minas la mou yon polisye ansevi lak zan nan men te fesou yon ambulasyon nan ka forita ki tap transporte personel medikal yo. Chef mission a deklari, aksyon sa refose nou se span resevo ak transferi pasen yo. nan 5 etablisman medikal nou genye nan kapital la. Medisyen san fonse mande bon jen garanti pou sekiriti ak respen medikal e imanitaryo, ni bo kote group ak zamyo, ni bo kote brigade ak zamyo, ni bo kote la polis pou yo kapap pou komanse travay. Mwen se Steven Aristil depi Porto Coens pou veyo ak kriolo. Manifestasyon de oule nan vil toupi vil kapayisen nan okazon chounen internasyonal do Asimonyo, J.A. Maxino. Yo de blize santen elev, Pan kat nan men yo, ki te patisipe mekredi 20 novem 2024 lan nan mas ta nan koumine Katimorin nan okasyon jounen internasyonal do ati moun yo. Ti moun yo tap mandi la pe nan le moun, la pe nan peyi da iti. Nou bezon la pe pou nou vivi. Nous ne à pas vivre dans un pays qui a un conflit. Nous avons une chance pour aller à l'école, mais nous avons une chance pour aller à l'école. Manifestation ça fait partie des campagnes frappé Frappe Pieds pour la Paix que SOS Village d'Enfants organisées dans le cadre du 35e anniversaire de Convention de Timonio, selon Mme Fahimi Loiseau, qui est directrice générale SOS Village d'Enfants

il y a des choses comme faire fête de poules. À chaque fois, il y a des choses qui sont venues dans la villages. C'est des qui a demandé la paix. Lorsque on a demandé la paix, on sentait vraiment qu'il y a des choses qui ne marcher pas dans la société. Et si c'est on a regardé vraiment ce qui a passé à travers un paquet de pays dans le monde, ce qui a passé dans la capitale, dans le capital pays, dans le département, et nous disons est-ce que les va vivre Il ne aller pas à aller à l'école, ils ne va pas dormir. Plusieurs autres institutions, un comme UNICEF, la Brigade protection minère, à l'autre encore, Te premposisyon an fave la pe pou ti moun yo nan okasyon 20 novem sa. Jera Maxino, kapayisyen pou la vwa de l'Amerik. An pi l'itisizatè ki pa kontan avèk mod fonksyonman ex ki te rile Twitter, yal abone avèk nouvo platform rizòs sosyal Blue Sky. An al gatsa pi pou e avèk Fred Kaimit. Platfom rezo sosyal Blue Sky gen plizye milyon itizate ki al abone akli apre itizate sa yo kou i kite rezo sosyal X la apre Victor Donald Trump nan eleksyon prezidentiyel yo. Abone sa wakite platfom X la akouz atachman met platfom nan Elon Musk sak prezident ili Ameriken. Nan semen pase ya, gen environ 2.5 milyon nouvo itizate ki inskri nan Blue Sky. Ki jan Blue Sky fonksyone? BlueSky se yon platform media sosyal ki gen an pil resamblans ak X ke tout moun te konen kom Twitter. X te gen an pil chanjman ki fet la dan apre bilionem mors la te achete platform nan yon nan chanjman yo sete nouvo program verifikasyon ak abonman. Gen an pil resamblans an de platform yo tankou prezentasyon platform nan, form teksyo ak logo BlueSky la. Malke yo sembli, gen gro diferans an de platform yo tou. Tankou nan sa ki gen pou we ak moderasyon, kote BlueSky di hap itize yon sistem moderasyon ki otomatik. epi itizate ou gen opsyon pi yo chwazi ki kalite konteni yo vle wè sou profil yo. Anpè moun ap pose kesyon pou konen ki yon se si gache den platform si la, epi pou ki sa tout resamblan sa yo ak Twitter. Ebyen, reponsan se, Blue Sky se si yon projè ki te komansi nan lè 2019. Yon nan mamp konsey administrasyon li se te Jack Dorsey, kofondate PDG Twitter nan mèm epok la. Kounye a se Jay Grabber ki PDG Blue Sky. Yon pise celebrite, jounal ak politisyen ki deja komansi itize platform nan. Nou ka site... depite Alexandrie Agokasio Skotes ke tout moun konen sou non e osi sipe sa Star Trek la George Take epi Jounal New York Times Abde Noel Mezon Blanchelin yo te koupe li epi transporte li jodi ya soti nan ferme Katnera nan Kaolin du Nord ebyen eh fem nan kultive jiska 600 pi sapin. Fem nan koupe epi mette nan trilè Abdenoel ki gen diferant gousè ke ekspedye nan plize Eta Ameriken pa miyo Abdenoel ki pal eksposye nan Maison Blanche nan okasyon sezon fètne la. Et voilà, mes amis, pour garder la vie dans le bout de l'île. Je vous remercie parce que vous avez suivi avec attention. Merci pour la fidélité et patience. Je ne vais pas aller quitter. Je ne vais pas aller quitter. Parce que c'est les mêmes celui qui est capable de protéger ou la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je ne vais pas me faire foutre. Je vais vous casser demain matin à 7 heures. Je vais ramasser le paquet. Je vais vous parler. Je vais vous parler. Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.